Sa vle di chak ane nou vini la? Chak ane. Hi. So hi, hello, hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Mwen menm, mwen trè anfòm, gras a Dye. Avan m ale pli lwen, mèsi paske ou te abòne avèk chanèl la. Mèsi paske ou toujou gade videyo m yo. Mèsi, mèsi, m di w anpil mèsi pou sa. So guys, kounya, jodi a se yon lòt jou, ok? Jodi a se fèt Senpyè, kòmansman fèt Senpyè Benè, alò. So, gen aktivite nan vil la. M di konsa, poukisa m se moun Benè, then pou m pa ale Benè ansanm avè nou? Poukisa pou m pa montre nou aktivite k ap fèt lè fèt Senpyè? Like, why? So guys, kounya la, m prale nan yon ekspozisyon ke, ekspozisyon artizanal. Mwen prale kote ke gen yon pakèt moun ki konn fè desen, sesi sela, ki konn fè braslè, goumèt k ap vini. So, m pral gade pou m wè si m ap achte, epi m ap tou montre nou kisa ki gen, ki aktivite ki gen sou plas la tou. M panse antretan, y ap gentan fè stang lan, paske pita gen yon aktivite. So, n ap wè, n ap wè kisa k ap pase. So, m renmen nou. Kontinye abòne avèk chanèl la, kontinye pataje chanèl la. So, kounya m pral met rad sou mwen, m poko met rad. Kounya m pral met rad sou mwen, then n ap pale. Sou menm sa k rele bout pitit bouki a, se konsa m swe kounya. Ti pantalon sa, ki se yon ti pantalon. Vwala, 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 vwala. So, yes, m mete l konsa, men m ezite ant mete, mwen ezite ant mete yon tenis, ou di mwens yon sandal. Hi, allons-y. So, nou pral sou plas la, guys. M pa ka filme twòp nan lari a. Because ou pran m twò pre. Men gwosè bout figi m w ap pran m pre konsa. Bonsoir. Men kote match la, ou wè match la? Li poko kòmanse. Hello. You. Ou toujou la de dwèt w ap lonje ou menm. Chak pati yo met la yon de dwèt. Yon de dwèt l ap lonje. So guys, m nan lari, solèy la cho. So se zanmi m te genyen. An, e pa Loubens? Hein? Loubens? Loubens, kote l te rete? La li rele. Loubens, se kisa l te rele? Li gon frè l? M pa konnen. M pa sonje kòman l te rele non. Ba te la l te rete. I don't know. Je suis chic, non? Je suis quoi? Je suis chic. Oh, yeah, tu es chic, hein. Guys, mwen rive sou plas la, kounye a gen mizik, m p ap ka pran nou. Sa se stang yo fè pou pita, pou ke yo mete, pou ke atis yo vin jwe. Guys, mwen rive sou plas la, kounye a gen mizik, m p ap ka pran nou. Sa se stang yo fè pou pita, pou ke yo mete, pou ke atis yo vin jwe. So, m pral montre nou bagay yo mete yo pou ekspozisyon yo etou. Then apre sa, m ap koupe l. Te vin ansanm avè w la. Mon cash, Makelia. Oh, gon pakèt stand pou moun fè zong, wi. Wè. Oh. Hein? Nou pa sou kont tèt nou, apati de pwogram la, se li. Sa vle di chak ane nou vini la? Chak ane. Ok. M pa janm vin jwenn yo chak ane. Sa w ap fè, w ap achte? Padon. M bezwen bag met nan zòtèy mwen tou, wi. Hello, guys. It's so cute, though. Ba mwen ble a. Li pa kin twò gwo. Ah non, lanmou sa m pa ka menm anyen. Non, sa w konnen m pa vle vin bèl pou jou non fèt prepare. Se pa vre. Mwen vin byen fèt. Men ji a, ou fin manje, men ji a. M pa konnen. Mwen m pa konn fè l. Ou konn fè l deja, men m pa fè m anyen. Oh, e vre, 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 vre. Non, je vous dois des explications. M dwe nou eksplikasyon kòman ke mwen pase de sa. So, yeah guys, m eksite. M eksite, guys. A vizaj sa. Genre, de gete sa, de kijan antouzyas sa, a vizaj degoute sa. So, guys, se ke sometimes ou just gen bad mood, ou just gen de desant, kòman m ta di sa, an enfer, an quelque chose, m pa konn si se konsa yo di l, ki jis fè ke ou mal, because, imajine w, èske nou konnen kòmsi lè ke ou get eksite, ou jis get excited pou prepare yon bagay, ou jis eksite pou ke ou fè yon bagay, then sa pa fèt, like, sa ka jis, sa jis demoralize w a un point ke ou jis, gen moun ki ka pa konprann, but ou menm, à l'intérieur de ou menm, ou jis konprann, like, enposib te gen pou te vin jwe. M ta prale. But something fè ke m pa ka ale. Guys, Enposib se yon gwoup ke mwen tèlman renmen. Genre, Medjy an vrè, m tèlman renmen. So, m te ka bay nenpòt sa ki posib nan mwen pou ke mwen arive wè li. Like, menm si se wè l pou yon segonn. Ok, so, malgre tout efò, wi, talè! Malgre tout efò ke mwen te fè, m just pa t ka ale. Mwen gentan fin achte kat mwen, mwen gentan, braslè yo te bay, mwen gentan fin achte l, but m pa t ka ale, so, m dezole paske se bad mood sa ke mwen montre nou, but it is what it is. Just, n ap just rete pozitif. Then, n ap gade si ke yon jou sa ap reyalize, si ke sa ap posib yon jou, e ke n ap gade pou nou wè sa k ap fèt. But m vrèman degoute. M just, pou nou wè, like, ou te twò eksite, ou te twò anvi yon bagay, like, epi tou li just pa pase. Sa koz mwen vrèman, vrèman, vrèman eksite paske m pa t vle l te pase konsa. Ok? M pa t vle l te pase konsa. So guys, sur ce, m ap di nou bye. M espere ke nou te renmen videyo a, menm si li pa t gen anpil bagay ladan. M espere, atann. M espere ke menm si videyo a, menm si ke m degoute nan fen videyo a, m espere ke nou te pran plezi nan gade l e ke n a wè nan yon lòt pwochen videyo. Lè ke m a retwouve moral mwen, because moral mwen a zewo, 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 zewo. So, lè ke m a retwouve moral mwen, m ap refilme pou nou. Men pou lenstan, m kite nou avèk videyo sa. M espere ke n ap renmen l. So, bye.